Menm si lagrikilti a se motè ekonomi an nan depatman Sant, sektè sa ap fè fas ak anpil pwoblèm. Move eta wout, ewozyon ak mank mwayen pou fè lawozay, se kèk nan difikilte sa yo. Mete sou sa, tèt chaje peyizan an genyen pou li jwenn ase tè pou l travay nan zòn nan. Poutan, nan zòn Wanikite, yon ti lokalite nan Ench, gen kèk jèn peyizan ki mete tèt yo ansanm pou travay latè yon lòt fason. Nouvo mwayen yo itilize yo kapab pote solisyon nan pwoblèm chomaj lakay jèn yo epi konbat lewozyon. Yo rive leve defi sa yo pandan y ap eksplwate tè ki te rete san travay. Nou te gade avèk yon lide yon lòt etranje te ban nou. Li te di nou avèk tout sa, tout pòsyon tè sa yo nou gen ki p ap fè anyen, ki vid konsa, epi ki gen dlo ki antoure yo, nou ka fè anpil bagay. Epi, dèlò, lide vin nan tèt nou pou nou fonde sa yo rele PPC. Nou te chita ansanm, nou te di, ann moute yon òganizasyon pou n kòmanse travay avèk ide sa yo te ban nou an. PPC se Pro Plantè Centre. Se yon òganizasyon ki ap travay an favè tout plantè e elvè nan Plato Santral. Donk, objektif la se ankadre yo, sa ki pa gen tè pou travay, chèche jwenn tè pou yo, pou yo travay, epi ba yo fòmasyon. Kou yo fin jwenn finansman pou pwojè a, jèn yo kouri al jwenn Aurélis Noncisse, yon peyizan ki genyen anpil tè nan zòn nan. Gras ak mesye sa, yo rive jwenn ase tè pou yo ka konkretize pwojè yo a. Mesye yo vin jwenn mwen. Yo menm, yo genyen aksè pase mwen menm, kòm m pli malere, m pa ka travay. Men lè m gade m wè m poko ka, m pa ka travay, m gon kantite tè rete ap gaspiye gratis, p ap fè anyen. E m vin wè yon devlopman ki parèt devan m. M mete m ansanm avèk yo, y ap travay. M ap jwenn salè de viv e yo menm y ap jwenn salè de vi tou. Kounye a la, tè yo disponib epi kòb la la, jèn yo pare pou kòmanse pwojè yo a pandan y ap kiltive pwodui marechè, tankou chou. Nan kòmansman l, pwojè a te yon mwayen pou yon trantèn jèn teknisyen agrikòl fè pratik. Jounen jodi a, pwojè a ap grandi pandan l ap pwodui pi plis chak jou. Menm nan sezon sechrès, jèn sa yo kontinye ap pwodui gras ak dlo rivyè Samana ki tou pre a. Yo itilize yon ponp 2 pous pou mete dlo nan kanal k ap awoze jaden yo. Yon pati nan kòb yo fè a sèvi pou ranfòse pwodiksyon an. Pwodui nou fè la yo, nou vann yo, nou mete kont kòb sa sou kont PPC. E aprè, nou tounen pran kòb sa, n achte semans, nou laboure tè, epi n achte gaz, nou tounen pwodui ankò. Men, ane sa a, se te MINUSTAH ki te finanse pwojè pou nou, ki te finanse yon pwojè pou nou ki te elve jiska 15 000 dola ameriken. Donk, se avèk kòb sa a n ap travay, n achte bèf, n achte ponp, n achte tout yon seri de bagay pou ke nou travay, nou gen yon baz la, baz la byen prepare. Sa vle di pwochèn fwa, n ap gen yon pwojè ankò, l ap pli laj paske nou pa pral achte bèf, nou pa pral achte ponp, nou pa pral achte chari, nou pa pral achte yon seri de bagay. Si asosyasyon an pa fè gwo benefis, manm li yo genyen kanmenm anpil gwo motivasyon. Nou pa pwodui pou nou fè anpil benefis. Nou pwodui pou ke nou chanje lavi, pou ke nou diminye lavi chè. Vann pwodui yo ak yon pri ki ba, se vre. Men, e yo menm, kisa y ap jwenn nan sa? Jiskaprezan, nou poko jwenn anyen kòm rekonpans. Sof ke nou pandan 3 mwa nou te fè la, chak jou yo genyen yon pla cho, men yo poko genyen anyen kòm salè, paske nou pa genyen vre, nou pa genyen kòm salè. Men nou met nan tèt nou, se pa konsa n ap rete, pi devan n ap genyen yon salè. Chilè se yon jèn k ap patisipe nan pwojè PPC a. Li konsidere kolaborasyon pa l la tankou yon envestisman. Bon, yo ban nou yon ti mannèv ki trè ba. Èske sa sifi pou kenbe kò w? Bon, li pa sifi, men nou pran l pou nou ka kontinye travay demen si Dye vle pou li ka vin plis. Nou panse ak travay la, nou kapab benefisye pi plis toujou. Ogmante pwodiksyon agrikòl la, pèmèt jèn yo travay epi diminye lavi chè a, men defi PPC bay tèt li. Lè moun ki gen tè ki p ap travay ak sila ki ka travay men ki pa gen tè met tèt yo ansanm, sa kapab bay bon jan rezilta pou tou de pati yo.